Mezanmi kòman nou ye? Nan ribrik sa, mwen gen enfòmasyon pou ou, pou w kapab konnen èske matant oubyen tonton kapab rantre w Ozetazini. Mwen gen anpil moun ki rele mwen pou yo poze m kesyon sa. Ebyen m ap fè n konnen, wi, tonton avèk matant kapab rantre w bò isit, men avèk la sèl kondisyon, fòk yo pase pa paran w. Lè m di paran, se manman oubyen papa. Lè sa, lè yo ranpli aplikasyon w an pou manman w oubyen pou papa w, lè moun sa yo te mete non w kòm pitit manman w oubyen pitit papa w, w ap kapab rantre avèk rezidans avèk paran sa yo. Men, yon lòt bagay m ap ajoute pou ou, ou pa sipoze genyen 21 an. Si nan moman ke ou genyen randevou a, ou genyen 21 an, ou p ap kapab rantre avèk manman oubyen k papa. Se sèlman lè moun sa yo rantre bò isit avèk rezidans pa yo a, lè sa, y a ranpli aplikasyon pou ou, epi w a antre bò isit avèk rezidans ou. Se enfòmasyon sa ke m te pote pou ou. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele nou nan 201 303 21 74. Nimewo biwo a, se 302 653 36 81. Merci beaucoup.